Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Le point est une courtoisie de MSC Plus, MSC Trading et Maché Titoni. Madame, Monsieur, bonjour, bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Merci de votre fidélité. Nous accueillons sur le plateau de la rubrique le cardinal Chibly Langlois. Monsieur le cardinal, bonjour, bienvenue sur le plateau. Très content d'avoir cette possibilité, celle de vous parler aujourd'hui. Bonjour Wendel, merci de m'avoir invité et d'accepter également que je vienne ici dans ce plateau pour pouvoir partager avec les téléspectateurs et les auditeurs de Télé Radio Métropole. Nous allons parler évidemment de l'Église, de la société, de la politique, mais surtout de cette cérémonie déroulée à Rome. C'était la semaine dernière, samedi dernier, sur Haïti. Kijan sa te pase, kòman sa te ye, e kiyès ki te patisipe nan seremoni sa a? Bon, se yon seremoni, dizon, yon journée de communion et de solidarité avec l'Église d'Haïti ke Pap Franswa li menm te konvoke. E se de enstitisyon ki te gen responsabilite pou te kapab òganize jounen sa a. Se yon enstitisyon ke nou rele Cor Unum, e yon lòt enstitisyon ki se la CAL, se Komisyon pou Amerik Latin, ki te òganize jounen sa a. E jounen sa a te efektivman fèt, e nou te gen yon delegasyon de 11 moun ki te ale patisipe nan jounen sa a. E nan jounen sa a, nou te genyen sanse 3 pati ladan li. Se yon pati kote nou te tande entèvenan yo, Kadinal Sarah, li menm ki vin isi plizyè fwa ann Ayiti e ki konnen reyalite ke nou ap viv isi ann Ayiti, li wè sa avèk zye li. E se prezidan Cor Unum li te ye, men aktyèlman li se prezidan komisyon pou zafè litiji. Answit, se Kadinal Ouellet ki li menm responsab pou tout evèk yo, ki te patisipe nan jounen sa nan maten. Li menm, Kadinal Ouellet, se alafwa prezidan komisyon pontifikal pou Amerik Latin. De komisyon sa yo te òganize jounen sa e yo te prezide li. E nan premyè pati jounen sa tou, se yon jounen kote mwen menm mwen te entèvni pou m te kapab di kòman nou konprann kominyon sa avèk Legliz Dayiti nan kad rekonstriksyon peyi a. E alafen premyè pati jounen an, nou te gen dè entèvansyon ki te pataje avèk nou sou eksperyans yo nan peyi Dayiti. Epi, nou ta kapab di dezyèm pati jounen sa a, se te rankont avèk Pap la li menm menm, nan diskou ke li menm li te fè bay tout patisipan yo ki te la, non sèlman sa ki sòti ann Ayiti, men tout òganism entènasyonal, epi dè zegliz sè ki te la, epi dè anbasadè oprè di Sen Syèj. Epi, twazyèm pati jounen an, li te genyen ladan li toujou temwanyaj, men yon selebrasyon ekaristik alafen, ke Kadinal Parolin, li menm sekretè deta, te selebre ansanm avèk nou tout patisipan yo ki te la, lè kardino, lè zevèk, lè prèt, lè relijye, relijyez e layik ki te vini nan jounen sa a. Èske se yon aktivite inikman senbolik? Non, nou pa ka di l senbolik. Se yon aktivite ki gen pou objektif pwovoke bokou plis kominyon antre tout patnè yo ki ap entèvni ann Ayiti pou ede nan rekonstriksyon. Li pa ditou senbolik. Men lè nou pale de kominyon, se pa tout moun ki konprann tèm kominyon sa. Se sa, se la m ta prale. E se sa k fè ke li enpòtan pou konprann lè nou di kominyon, se unir avec, se fè yon sèl avèk. Se mache ansanm, se fè wout ansanm, se travay ansanm. E ki fè ke nou te santi, e Pap Franswa santi sa, ke te genyen yon sòt de dekourajman pa rapò Ayiti, paske gen anpil pawòl k ap pale ki di ke pa gen anyen ki fèt aprè tranbleman de tè a. E genyen òganis ki gen tandans dekouraje entèveni ann Ayiti. 5 an aprè seyism lan, Pap Franswa ansanm avèk òganizasyon sa yo ki te responsab pou òganize jounen an, ebyen, yo te santi nesesite pou pwovoke yon rankont pou ankouraje ankò tout egliz sè sa yo, ankouraje tout òganism sa yo, de fason pou yo kontinye ede Ayiti. Men se pa sèlman pou kontinye ede Ayiti, men se pou fè sa kòm yon kò. Paske Pap Franswa li menm li ensiste sou sa pou di ke fason ke nou ap entèveni nou menm kòm egliz, se pa menm jan avèk yon òganism sèlman imanitè. Fò nou entèveni kòm yon kò, yon òganism ki gen plizyè manm ladan li e ki fè chak manm yo, yo menm, yo kolabore youn avèk lòt de fason pou se yon kò vrèman k ap aji, de fason pou nou pa dispèse enèji nou yo, pou nou pa gaspiye sa ki nan men nou pou sèvis legliz ke n ap entèveni ladan l la. Donk, se te vrèman pou pwovoke kominyon sa a, aksyon ki pèmèt ke nou aji tankou yon kò a, ke yo menm yo te òganize jounen sa a. Nou konnen ke legliz se youn nan sektè ki te trè frape, trè touche pa la catastrophe du 12 janvier. Èske, aprè seremoni sa a, ou retounen avèk de l'espoir que des problèmes auxquels legliz ap fè fas jodi an kapab, m p ap di rezoud, men soulaje? Sa nou konnen isi nan peyi Dayiti aprè tout katastwòf sa ke nou te genyen nan peyi a avèk tranbleman de tè a, tout legliz sa yo kraze, presbitè, kouvan, ekòl, dispansè, tou sa, nou konnen ke nou p ap kapab nou menm pou kont pa nou rekonstwi tout bagay sa yo. Se si n ap jwenn kolaborasyon fidèl ki nan peyi a, moun de bòn volonte k ap kolabore, k ap bay lajan. Men, jounen jodi a, jan pou nou konstwi, li toutafè diferan de avan tranbleman de tè a. Ann tou pèmèt oditè, telespektatè fidèl legliz yo, fidèl katolik yo, gon ide de sitiyasyon sèlman nan rejyon metwopolitèn nan, atravè yon repòtaj espesyal ke Metropole te fè nan okazyon 12 janvye an. E nan moman sa a, nou te fokalize n sou egliz ki detwi yo. Se yon repòtaj de Radio et Télé Métropole. Mwen envite w swiv li ansanm avèk nou e telespektatè yo tou. 12 janvier 2010, une date qui restera gravée à jamais dans la mémoire du peuple haïtien. Riche ou pauvre, noir ou blanc, petits et grands, tous ont d'une façon ou d'une autre vécu cette terrible tragédie, considérée comme la catastrophe la plus démocratique en Haïti pour n'avoir épargné personne. On se le rappelle, 35 secondes ont suffi pour détruire des maisons, des entreprises, des écoles et même des églises. Et aujourd'hui, l'on ne cesse de parler de reconstruction. 5 ans après ce séisme, où en est-on avec ce processus? Si certains bâtiments publics et privés sont en passe d'être reconstruits ou rénovés, quid des églises catholiques? Un petit tour dans quelques-unes d'entre elles au niveau de la région métropolitaine nous a conduit tout droit au bas de la ville, direction la cathédrale de Port-au-Prince. Nous sommes à la rue Docteur Aubry. Au milieu des étalages de marchands, les palabres des passants et les klaxons de véhicules, on peut y voir l'imposante construction provisoire de la cathédrale transitoire inaugurée le 22 novembre dernier, érigée sur le site de l'ancien bâtiment détruit lors du séisme. À l'arrière de l'église, au niveau de la rue Saint-Laurent, l'ambiance est plus calme. Mais le spectacle est désolant. Les ruines de l'ancienne cathédrale sautent aux yeux. Aucune date n'est encore fixée pour la construction de la première et plus grande église du pays. Nous restons toujours dans le centre-ville. Cette fois, pour visiter l'église Sainte-Anne située à l'angle des rues Carbone et de l'Enterrement. À l'entrée principale, des hommes au travail érigent une stèle en mémoire de l'ancien curé disparu lors du tremblement de terre. Dans l'intervalle, l'on constate le délabrement du site livré à lui-même, abandonné aux herbes folles et aux arbustes épineux. Interrogé sur le processus de reconstruction, le sacristain nous informe hors micro que les études de sol ont déjà pris fin. Les résultats doivent être communiqués dans 3 mois et c'est à ce moment-là qu'on saura d'abord si la reconstruction est faisable et si oui, quand elle débutera. Entre-temps, une structure provisoire a été construite pour accueillir les messes et autres services offerts par la paroisse. Un peu plus loin, nous voilà au sud de Port-au-Prince, à l'église de Saint-Gérard de Carrefour-Feuilles. Ici, l'espace est propre et accueillant, mais les ruines du bâtiment sont encore bien visibles. Comme les autres églises détruites lors du séisme, une structure provisoire est construite en tôle sur le site pour les différentes célébrations. Mais en période pluvieuse, les fidèles sont dans une situation difficile. Selon les informations que nous a fournies le révérend père Gilbert Peltreau de la congrégation du Très Saint Rédempteur, la maquette est terminée. À présent, reste l'étude des structures à boucler. Le projet fini doit être soumis en mars prochain à la Conférence américaine des évêques. S'il est accepté, la construction pourra commencer au début de l'année 2016. Te gen yon ti kay sou kote a ki te bay aksè anndan. Te bay aksè? Donk te gen yon ti espas sou isit la ki te konn bay aksè sou bò sa. Ah, kòmsi la, e men se isi a, se la, se la ke legliz la te ye. Ou konprann? Se la lotèl la te ye, la pè yo te konn chita. Petèt m sonje anvan lè mès, lè m pa jwenn plas, m konn chita sou yon kote la. Ok, se sa. Dèfwa tan konn pase pa. Men non, sa akoz de kloti tòl la. Wi, se kloti tòl la ki vin fè sa, wi, fò w pa wè l. Ok, ok. Nous quittons le centre-ville en direction de l'église du Sacré-Cœur de Turgeau. Placé à l'angle de l'avenue Jean-Paul II et la rue Océ-Marty, le site est totalement entouré de tôles rouges entre lesquelles on a pu voir des hommes qui travaillent sur le chantier. Mais de l'autre côté, des milliers de fidèles sont réunis pour une journée de prière organisée tous les premiers vendredis du mois. Pas moyen d'avoir des informations précises auprès des responsables qui participaient à cette activité religieuse. Beni peyi mwen. Beni dirijan nou yo. Beni legliz la. Beni responsab legliz la. Jezi. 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 Et finalement, nous terminons notre tour à Pétionville à l'église Sainte-Thérèse où les travaux de reconstruction ont déjà démarré. À première vue, l'on constate que le site qui logeait le bâtiment est complètement rasé. Le chantier est entouré de tôle bleue, tous les matériels et les équipements nécessaires sont sur place, les ouvriers sont à pied d'œuvre en vue de couler les fondations de la nouvelle église. Et ici non plus, pas moyen d'avoir de plus amples détails sur la reconstruction sans autorisation des responsables absents à ce moment-là. Dans l'ensemble, l'Église catholique a environ 200 projets à réaliser dans le cadre du programme Proximité catholique avec Haïti et son Église proche. Et parmi eux, 70 qui concernent des églises, des chapelles ou des écoles congréganistes sont actuellement en cours pour un montant de 58 millions de dollars, avait fait savoir récemment le directeur général de l'unité d'opération et de construction, l'ingénieur Stéphane Destin. Or, plus de 31 millions seulement sont disponibles. Vu la complexité de la situation, la reconstruction définitive des bâtiments d'église n'est vraiment pas pour demain. Une première réaction, monsieur le cardinal? An premyè reyaksyon, se ke nou konprann ke. Èske nou touche la plaie du droit nan repòtaj la? Bon, sa m vle soulinye nan repòtaj la, se ke nou prezante legliz ki detwi yo, e m kwè ke pou chak legliz yo, yo di nan ki faz ke l ye. Gen kote yo di faz etid sòl la deja fèt, gen kote yo di ke y ap prezante plan epi devi a bay pou apwobasyon, gen kote yo di ke, tankou Sent Terèz, travay la deja kòmanse, tankou Sakre Kè, yo deja kòmanse. Sa vle di, chak legliz sa yo gon faz, menm si yo wè ke yo poko konstwi. E nan kesyon rekonstriksyon, gen anpil faz ladan li. Jounen jodi a, faz sa yo, gen anpil nan nou menm ki pa t janm te konnen yo. E sa vle di sa mande tan. E piske tou, fon ke pou konstwi legliz yo, se pa yon fon ke nou deja genyen disponib, fò n al chèche l. Men bezwen an enòm, se dè milyon ke n ap tann. Wi, anfèt, se dè milyon paske gwo batiman sa yo ke nou dwe konstwi, e nou dwe konstwi yo selon lè nòm ki ede nou reponn a sa ke nou konnen jounen jodi a ke Ayiti ye. Se yon peyi ki sitiye nan yon zòn ki ka gen tranbleman de tè. E fò nou konstwi non sèlman pou nou kapab pare nou pou tranbleman de tè, men fò nou konstwi tou pou siklòn anndan peyi a. Donk aparaman gen des erreurs de calcul ki te fèt dans le passé. Se tout katedral, se prèske tout katedral yo nèt ki tonbe. E m pa ka di sa presizeman. Si te genyen yon fason yo konstwi ki fè katedral yo tonbe, se pa inikman sa, paske genyen katedral ki, depi lè yo te konstwi, yo pa restore, yo pa revizite yo an fonksyon de tan ke li genyen e an fonksyon de jan nou konprann ke bagay yo ye aktyèlman. E si nou pale, pa egzanp, pou nò, le nò, ke yo di ke d'un moment à d'autre kapab gen yon tranbleman de tè, sa ta mande ke nou prepare nou an konsekans pou sa nou gen yo, pou nou teste yo, èske yo ka reziste a yon tranbleman de tè de quelque magnitude que ce soit. Men nou pa gen mwayen, posibilite pou fè sa kounye a. Donk sa vle di gen anpil faktè ki kapab pòte yon legliz tonbe. Donk se sa k fè ke mwen sa m vle soulinye e ki enpòtan ke tout moun konnen, patikilyèman fidèl nou yo, yo konprann ke gen anpil faz nan kesyon e konstwi si nou vle byen konstwi tout bon vre. E sa se kesyon teknik nan zafè konstriksyon. Epi, men genyen tou lefèt ke nou dwe rann kont an detay de lajan ke nou resevwa yo, sa mande ke nou byen jere l, ke nou gen moun ki kapab ede nou jere lajan ke nou resevwa yo, de fason pou bayè yo, yo menm tou, yo kapab jistifye kote lajan yo pase. Donk, se enpòtan ke fidèl nou yo konprann sa. E nou gen anpil legliz ki gen pou konstwi, e sa vle di, genyen ladan yo ki gen priyorite, genyen ladan yo ki avanse pi vit pase lòt. E se sa k fè genyen ki kapab kòmanse avan lòt, paske tout faz yo, yo pa kòmanse menm lè. Monsieur le Cardinal, gon egzèsis ki un peu difisil. Pa egzanp, si nou t ap pale de tranbleman de tè yo, se konsilye nan yon peyi tankou Ayiti, la foi et la science, par exemple. La foi est intangible, mais la foi existe. Gen moun ki kwè ke se te yon chatiman e Bondye, e gen anpil fidèl ki te kwè nan sa tou. M t ap renmen, lè nou retounen aprè poz la, ou pale avèk fidèl yo sou meyè fason pou konprann yon tranbleman de tè, ki sa li ye? Epi, èske legliz katolik gen yon bidjè anyèl de fonksyònman? Se de pwen ke m ap gen pou mwen avèk ou avan ke nou pale de kesyon politik et autres. Nou konnen ou te enplike un peu dans des consultations ki te fèt, epi kriz jodi a ankò. Èske nou kapab di nou wè le bout du tunnel? Se de pwen ke m ap wè avèk ou lè nou retounen aprè poz lan. C'est bien. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Notre invité ce matin, le cardinal Chibly Langlois. Merci de votre intérêt et de votre fidélité. On vous retrouve tout de suite après la pause. Lè w ateri nan MSC Plus, se kòmsi w te rive lòt bò dlo. Materyèl elektrik, machin a lave, fou, frijidè, elatriye. Nan MSC Plus, se nou ki gen plis varyete pwodui nan tout peyi a. Nou gen egzakteman sa w gen bezwen an. Plis toujou, nan MSC Plus, nou marye varyete ak kalite. Laprèv, nou se reprezantan eksklizif IMCO ann Ayiti, yon gwo pwodui de kalite siperyè k ap vale teren dan lemonn antye. Nou gen yon showroom 30 000 pye kare. Vin fè chwa pa w la jodi a menm nan MSC Plus, sou wout Taba nimewo 44. Paske m di w nan MSC Plus, se plis pou mwens. Si w bezwen vann pwodwi premye nesesite. Nan mache Ti Tony, n ap jwenn yo a bon pri. Ou menm ki vle vann bon jan pwodwi kosmetik. Mache Ti Tony, n ap jwenn yo a bon pri. Pwodwi an gwo, an detay pou mete lakay. Nan mache Ti Tony, n ap jwenn yo a. a bon pri. Hey, hey, kanta poulèt la, an gwo an detay. Diri a, an gwo an detay. Espageti a, an gwo an detay. Lwil la, an gwo an detay. Somon an, an gwo an detay. Tout sa w bezwen, an gwo an detay. Ak Ti Tony, an gwo an detay. Yo gen pi bon pri. An gwo an detay. Depi se pwodui de kalite, nan mache Ti Tony, n ap jwenn yo a bon pri. Depi se kay Ti Tony, pwodui yo pa ekspire. Mache Ti Tony, n ap jwenn tout pwodui. W ap jwenn Mache Ti Tony nan bilding Fabnac, bò stasyon Gonayiv la. Telefòn 813 14 57 a 59. Lè w ateri nan MSC Plus, se kòmsi w te rive lòt bò dlo. Materyèl elektrik, machin a lave, fou, frijidè, elatriye. Nan MSC Plus, se nou ki gen plis varyete pwodui nan tout peyi a. Nou gen egzakteman sa w gen bezwen an. Plis toujou, nan MSC Plus, nou marye varyete ak kalite. Laprèv, nou se reprezantan eksklizif IMCO ann Ayiti, yon gwo pwodui de kalite siperyè k ap vale teren dan lemonn antye. Nou gen yon showroom 30 000 pye kare. Vin fè chwa pa w la jodi a menm nan MSC Plus, sou wout Taba nimewo 44. Paske m di w nan MSC Plus, se plis pou mwens. Le Point est une courtoisie de MSC Plus, MSC Trading et Maché Ti Tony. Merci, madame, monsieur, de votre intérêt. Le cardinal Chibly Langlois est notre invité ce matin. Aprè repòtaj lan, nou wè dega yo, ou pale nou de état d'avancement des travaux de reconstruction des différentes églises. M wè Jakmèl ap avanse anpil. E èske legliz gon bidjè anyèl de fonksyonman? Nou ka pale yon previzyon, men ki pa yon bidjè ki byen enplemante, ki byen bati, nan sans ke legliz ann Ayiti, se yon legliz ki, pou anpil nan bezwen li yo, adrese li a dè zegliz sè. Donk, ki fè ke bidjè ke nou monte yo, se bidjè ke nou pa ka pote tout responsabilite li ladan li. Donk, se sa k fè ke bidjè nou yo, nou oblije revize yo de tanzantan. Ok. Mentnan, nan konbyen tan ou panse tout legliz ke nou gen yo kapab fin rekonstwi? Bon, rit lan pa depann de yon kalkil ke mwen menm m ka fè pou kont pa mwen. Paske rit konstriksyon yo depann de anpil faktè. Li depann de moun pou yo y ap konstwi a, sa vle di si se nan yon dyosèz, pou dyosèz la, ki jan dyosèz la li menm, li travay pou fè avanse pwojè a, pou liste pwojè li yo. Si se nan yon pawas, ki jan pawas la tou li menm, li travay pou li kapab ede fè avanse pwojè a. Epi, li depann tou de enstitisyon ki gen responsabilite pou travay pou rekonstriksyon yo. E nou gen aktyèlman, nan kolaborasyon avèk lèzegliz sè, yon enstitisyon ke nou mete sou pye ki rele Pwòch Pwoksimite Katolik avèk Ayiti e son Egliz, ki ap travay, e nan dyosèz yo, nou gen de selil operasyonèl de konstriksyon, COC, ki an relasyon avèk inite operasyonèl isi ki sitiye a Pòtoprens pou yon sòt de kowòdinasyon ke nou mete sou pye, men sa mande pou nou kapab ranfòse yo chak jou pi plis, de fason pou yo vrèman operasyonèl. Donk, se sa k fè ke estrikti sa a tou genyen responsabilite nan ede avanse pou rekonstriksyon an ale vit oubyen li ale lan, paske se dan la mezi ou yo menm yo fè travay la jan yo dwe fè l ke sa pèmèt nou avanse. Èske pa gen de pwomès ki fèt nan jounen de refleksyon, jounen de kominyon ki fèt Vatikan an? Bon, li pa t yon jounen pou sa. Li pa t yon jounen pou yo te fè pwomès. E li yon jounen sitou pou nou te kapab ranfòse sa nou rele kowoperasyon antre nou menm e yon kowòdinasyon ki pou pèmèt nou menm isi ann Ayiti pou nou rann nou kont de ki kote nou ka jwenn sipò pou ede nou rekonstwi, sitou nan sa nou manke pou kounye a, men nan sa n ap bezwen nan jou k ap vini yo. E kijan nou ka kowòdone kowoperasyon sa a. E se sa menm ki rele kominyon an. E nan sans sa tou, bon, Pap Franswa te ensiste nan sans sa pou di ke travay rekonstriksyon se yon travay ki pa sèlman sitiye nan zafè rekonstwi batiman yo sèlman. E se dabò moun pou nou rekonstwi. E se moun ki nan sant tout aksyon ke legliz ap poze. Paske si nou pa byen rekonstwi moun, moun nan p ap ka rekonstwi peyi li. Se lè sa li te pale de 3 pilye an? Se lè sa li pale de 3 pilye. Li pale dabò de kesyon rekonstwi moun, li pale de kominyon ki dwe egziste antre nou menm, antre nou menm a lenteryè di peyi, men nou menm tou avèk lòt legliz sè yo, men li pale tou de enpòtans de legliz lokal. E legliz lokal, sa vle di legliz ki an Ayiti a, e li enpòtan pou li kapab ranfòse chak jou pi plis, de fason pou li kapab fè misyon l jan l dwe fèt anndan peyi a. E legliz lokal la, li dwe travay tou an kolaborasyon avèk lòt legliz yo, paske nou pa kapab travay de manyè izole, men fòk nou konnen, piske legliz nou an an sitiyasyon sa a, e menm lè l pa ta an sitiyasyon pou l ap chèche èd bò kote lòt legliz yo, li enpòtan ke nou pwovoke la kominyon sa a. Mesye le Cardinal, sa w vle di pa la, chèche èd nan men lòt legliz yo. Sa sa vle di? Sa vle di chèche, nou pale de legliz sè. Pa egzanp, legliz dèzetazini, c'est une église sœur. Legliz de la Frans, c'est une église sœur. Nou pale de lòt legliz lokal yo. Non, alò, m poze w kesyon, se pou evite ke gen konfizyon. Wi, pou pa panse se legliz de konfesyon, de dot konfesyon. Se sa. Se pa konfesyon. Non, non, se pa dot konfesyon relijyez, men se toujou a lenteryè de legliz, men les églises sœurs. Ok. Mentnan, eskize m wi, ann ale rapidman sou kesyon fwa, lafwa. E m te di w li avan poz lan, gen de kretyen, de fidèl katolik, pwotestan ou ankò layisyen, an grand majorite, te rete kwè ou menm konvenki ke 12 janvye se te yon chatiman. Se Bondye ki t ap chatye nou pou twòp bagay dwòl ke nou fè. Anpil moun kwè sa paske se fason yo konprann Bondye a. E yon Bondye ki dèfwa tire revanch, yon Bondye ki ap pini nou, se fason sa ke yo konprann Bondye a. Epi ki konprann Bondye a pa rapò a nou menm moun pechè. Li, lè nou fè mal, on dirè Bondye li menm, li entèveni pou l kapab fè nou soufri. An reyalite, Bondye nou an se pa yon Bondye konsa. E si nou pran sèlman egzanp Jòb nan Labib la, ki li menm te gen anpil byen, epi, paske li t ap sèvi Bondye, Satan te deside pou l al mete l ann eprèv, pou l atake li. Donk, se yon eprèv nan lavi moun k ap sèvi Bondye. Donk, ki fè ke Bondye li menm, li pa entèveni pou l kapab fè nou mal, okontrè, nan ansèyman ke nou ap bay, se ansèyman ki fè konprann ke Bondye tèlman renmen nou, li deside poze aksyon, li voye Pitit li a vin kapab sove nou, de fason pou nou menm nou pa peri. Bondye nou an pa vle nou peri. Èske pa gon pwoblèm tou, eskize mwa Mesye le Cardinal, èske pa gon pwoblèm nan fason levanjil lan pibliye? Èske fason yo vilgarize la parole de Dieu, èske l pa fè fidèl lan pè tou? Pè Bondye. Pa egzanp, lè y ap pale w de lanfè, y ap pale w de paradi, yo di lè w mouri, ou pral nan lanfè et autres. Sa ki rive, se ke nan eksplike pawòl Bondye a, nan entèpretasyon pawòl Bondye a, e nan fason ke moun konprann Bondye, li evolye, li devlope ofiramezi. Ki fè ke gen yon moman, moun yo te ensiste anpil sou zafè lanfè, pou fè moun pè. Wè li. E tras sa a, li rete kay anpil moun. Li rete nan divès relijyon. Ke yo kontinye ensiste sou lanfè de fason paske yo wè lè moun yo pè, yo mache pi vit. Men, bagay la li evolye pou konprann ke Bondye nou an, se pa yon Bondye ki vle nou pè li. Dayè, se sa, Jezikri nan Labib la, li plizyè fwa di, pa pè. Nou pa bezwen pè. Epi m kwè, m kwè gon kote yo te di Dieu est amour, non? Dye se renmen ke li ye. Li vle ke nou pwoche bò kote li avèk anpil konfyans. Donk, lè nou ap pwoche avèk renmen, lè sa a, nou pa kapab pè. Donk, nou ka pale de krentif. Nou ka pale de krent. Justement, est-ce qu'on peut pas envisager aussi les bons côtés de cette peur, monsieur le cardinal? Egzanp? Non, ann pa pale de pè, ann pale de krent. Ok. Ok, dakò. Se sa k bon kote a, se pawòl pou nou di a. Se respè, se krentif. E respè e krentif pou Bondye, li rasinen tou nan lafwa, ke nou kwè ke Bondye nou an se yon Bondye ki renmen nou, yon Bondye k ap pran swen nou. Men li se mèt nou. Se nan li nou sòti. Donk nou sipoze respekte li. Est-ce qu'avec le temps, cette crainte n'est pas en passe d'être dissipée, monsieur le cardinal? Kisa m ta vle di pa la? Lontan, pa egzanp, yon moun antre legliz, ou pè, ou gen yon konpòteman, ou genyen yon atitid à l'intérieur de l'église. Et alors, à ce niveau-là, je parle du temple. E gen de konpòteman moun te konn genyen e ki te plito egzanplè quand il s'agit de Dieu. Men aujourd'hui, est-ce que c'est à la faveur de jan sosyete nou an ap evolye? Ou pa gen lenpresyon ke moun yo kontinye gen krent sa a? Gen moun ki te menm di ke à un certain moment de la durée, l'homme ou l'haïtien te pè, te gen de krent, la crainte de Dieu et la crainte de Satan. Jodi a ou gen lenpresyon yo pa gen okenn krentif ditou. Non, nou te kapab di yo te pè Bondye, yo te pè Satan. Wi. Men veritab krentif la, yo pa genyen li. Yo pa genyen li. Ali, paske, nòmalman, si se krentif yo gen pou Bondye, yo p ap pè l. Men y ap pwoche devan li avèk respè ke sa mande. E kisa legliz ka fè jodi an pou pèmèt ke krentif sa a, oubyen pè an, pour une bonne cause, évidemment, ta kapab retounen, Mesye Kardinal? Bon, se toujou yon kesyon d'éducation à la foi. E pou lafwa vle di se fè konfyans a Bondye, li menm ki pawòl li di se pawòl verite. E sa li vle pou nou an, l ap reyalize. E si nou menm nou pa pran chemen ke li menm li endike nou, se si ke n ap tonbe nan chemen ki ap pèdi nou. Donk ki fè ke se la fwontyè la, fwontyè la. Se ke Bondye li menm li endike nou bon chemen an, lè nou pran li, nou pran chemen sali a. Men lè nou pa pran li, nou pran chemen ki pa chemen sali a, lè sa nou pèdi nou. Alò, fwontyè a, nan sans sa, se respekte sa Bondye li menm mande nou. Monsieur le Cardinal, jodi an, yo kase legliz, yo pwofane le temple de Dieu. Ebyen, se toujou manke krentif sa a, respè sa a e lafwa sa a ke nou bezwen. Yon fwa ki di ke Bondye a, sa a se pou sèvis Bondye a. E si nou sèvi avè li e nan yon jan ki pa fèt pou sa, ebyen, men sa k ap rive nou. Sa k ap rive nou an, se pa Bondye k ap pwovoke l, se ou menm k al chèche l. Avan nou antre nan domèn politik la, Mesye le Cardinal, graffiti sur les murs de l'église, vive ou à bas, sur les murs des édifices, ça ne vous a pas interpellé en tant que cardinal? Puisque n ap pale de dérive. Wi, non, fò konnen nan sosyete a nou gen tout kalite moun. Tout kalite moun, e si nou mete l an relasyon avèk legliz, se si ke yon kwayan, yon kretyen, e patikilyèman si se yon legliz katolik, yon katolik ki kwè tout bon vre, pa prale fè yon bagay konsa. Nou gen moun ki pa respekte legliz la, respekte kay sa ke nou konstwi ki konsakre a sèvis Bondye. Donk se toujou kesyon d'éducation à la foi, si jamè nou ta genyen yon kretyen, yon batize ki fè bagay sa. Se yon edikasyon ki pa sifizaman fèt ki fè ke l fè sa. Donk nou gen lòt kategori moun ki yo menm sa pa di yo anyen pou yo pwofane yon legliz. Ou di paske yo pa kwè. Ou di lafwa li mete nou an relasyon dalyans avèk Bondye. Donk moun ki konnen yo an alyans avèk Bondye, a se moman la, yo respekte kontra ke yo gen ak Bondye, e sa ke yo siyen avè li. Men lòt moun ki pa kwè, yo aji an deyò de alyans lan. E lè sa, yo menm yo pa gen konsyans ditou ke yo fè yon bagay ki mal, paske nòmalman yo an deyò yon akò, yon kontra avèk Bondye. Monsieur le Cardinal, sur le plan politique, èske ou ta genyen le sentiment ke travay ou yo pote fwi jodi an? E travay ke nou te fè, nou te fè li nan lespri 1, pou te evite yon vid enstitisyonèl. Paske nou te di fò n konsève aki demokratik yo. Nou te fè li 2, pou poze baz sa nou rele yon culture de dialogue. Nou te fè l nan entansyon sa a. E 3, pou byen pèp la. Nou te fè li pou nou te evite yon vid enstitisyonèl. Men, se te pou ede aktè yo yo menm, yo rive jwenn antant, akò ki nesesè pou vid sa a pa rive. Paske nou menm kòm medyatè, nou pa t t fè l nan plas yo. Nou te sèlman fasilite sa. Men finalman, nou santi ke pa gen kapasite sa a. Kapasite sa a pou yo rive jwenn objektif sa a, rive jwenn rezilta sa a ke nou te swete a. Men travay ke nou te gen pou n fè a, nou fè li. De, pou n te pwovoke yon kilti de dyalòg. E kilti de dyalòg la, yon kilti se ofiramezi, paske fò nou soti nan yon mantalite pou nou antre nan yon lòt mantalite. E nou kapab di, e m kwè anpil moun konstate sa, apati de dyalòg ke nou te fè El Rancho a, genyen yon tandans pou lè kriz la li mangonmen plis, pou yo mande ann chita, ann negosye. Nou santi sa, menm si gen manifestasyon nan lari, men yo toujou son manifestasyon, kòm nou di w, ki pou pwovoke posibilite pou gen yon dyalòg ki fèt. Nou santi gen yon lespri ki kòmanse etabli pou ke nou pa antre an konfwontasyon youn avèk lòt, paske fò nou evite, e sitou aprè tranbleman de tè sa, pou nou kontinye tiye moun nan peyi a. Donk nou santi genyen lespri sa a pou chèche jwenn e antant. Men, malerezman, se ke pa gen volonte a. E ou santi se plis politik ki okipe espas la. E se plis enterè patizan ki okipe espas la, ki fè ke nou santi je a, je yo pa ouvri ase sou reyalite peyi a, sou soufrans ke pèp la an jeneral li menm li genyen. Donk ki fè ke pou chak pati ta chèche mwayen fleksib pou yo pa chèche pou se yo ki ganyan, chak pati chèche se li ki ganyan epi lòt la pèdan. Fòk tout moun ta aksepte rekonèt nan yon kriz parèy gen dè zefò ke chak moun dwe fè e chak pati dwe fè. Sa mande yon yon depasman. Sa mande yon depasman ke nou twouve ki te manke. Èske, an dotre tèm, Mesye le Cardinal, ou ta vle di ou pa tèlman dan lè diskisyon retwouve l'intérêt supérieur de la nation? Anfèt, se sa, se bon, anpil moun k ap reflechi, se sa nou wè. Anpil moun di se enterè siperyè nasyon y ap chèche, men finalman, nan pratik, m santi se pa sa. Paske, tankou anpil lòt moun konstate l, feblès ke nou gen nan peyi Dayiti, se pa yon feblès de povrete sèlman. Li lòt kote. Se yon feblès ou ki tèlman vini chak jou, ki vini chak ane e chak jenerasyon, sa mande nou al chèche l lòt kote. Monsieur le Cardinal, èske sa w eksprime la jodi an ta tradui, menm si se de fason enplisit, yon sètèn enkyetid, yon sètèn préoccupation de votre part? Fòk mwen di w ke mwen menm pèsonèlman, mwen kwè an fonksyon de jan ke nou kwè ke moun ye, kote moun sòti, peyi Dayiti, li gen pou l chanje, paske se moun ki ladan l. Nou se moun, e nou pa ditou vle viv kondisyon ki pa fè nou santi nou byen kòm moun. Men fò m di w tou, sa ap mande nou anpil chemen. Sa mande nou anpil tan. Si gen yon enkyetid, enkyetid la se pou nou pa ta rive nan yon sitiyasyon kote nou pèdi tout. Men, anfèt, mwen byen konsyan ke nou bezwen fè wout, anpil wout, anvan pou nou rive a chanjman sa a ke nou swete nan peyi a. Paske lè nou konstate reyaksyon tout aktè politik nou yo, nou santi ke la panse politik, panse politik la, se pa yon panse ki miri ase. Ou santi ke o nivo politik, moun plis ap chèche enterè yo. Lè w gen tout pati politik sa yo, ou konprann ke nan yon peyi moun p ap travay, gen de fwa yo kreye pati politik jis pou bay tèt yo travay. Paske pa gen lòt lye, petèt, li petèt fasil pou moun yo fè lajan, donk y al kreye de pati politik pou kapab bay tèt yo travay. Nou bezwen de zòm e de fanm ki vrèman vle panse peyi, panse pèp ayisyen an, de fason pou, avèk sakrifis ke sa mande jodi a, Paske jodi a l mande sakrifis, fò moun yo pa panse yo pral nan politik epi bagay la fasil. Men si se petèt jan yo wè lòt moun fè, anpil avan nou, paske yo antre nan politik, nan tèl ministè, se enterè pati yo y al defann. Se enterè pwòp tèt pa yo y al defann. Lè sa a nou poko ap sòti nan sitiyasyon nou ye a, o gran jamè. Ou pale de posiblite pou nou pèdi tout. Ou kapab eksplike nou sa w antann pa pèdi tout? E nou, o sen de la konferans, kon mwen te di w talè a, nou te vle ke tout aktè yo chèche mwayen pou aki demokratik yo, nou chèche konsève yo. Nan yon peyi kote nou di ke konstitisyon nou an, li pa ofri tout evantaj ke nou genyen pou nou kapab fè tout mouvman ki genyen nan demokrasi a. Nan yon peyi kote nou gen anpil sèvo ki kite peyi a, ki sòti, ki pa la. Donk, ki fè ke nou nan yon sitiyasyon kote sa nou rele aki demokratik yo, se posibilite pou nou fè dè eleksyon, pou nou eli moun ke nou bezwen yo, nan tout enstans e enstitisyon ki fòme sa nou rele kò demokrasi a. Se enpe sa, pou nou fè li a yon ritm regilye, jan sa dwe fèt. Pou nou pa tonbe nan koudeta, rache manyòk, e fò nou kapab rive nan yon ritm konsa. Sa ap montre ke, ebyen, nou se yon pèp ki ap chèche konstwi sou bagay ki solid, respè de prensip ki etabli pou fonksyonman yon peyi avèk yon gouvènman ki digne de responsabilite l. Alò, nou riske pèdi tout nan sans ke nou fè yon chanbademan total pou n di konsa ke an nou rekòmanse a zewo. E se si ke lè nou fin rekòmanse a zewo, w ap wè apre yon tan, w ap di gen lòt moun ki di an nou rekòmanse a zewo ankò. Sa vle di, lè sa a, nou, se kòmsi ta di nou gen yon likid nan yon vè, epi nou di likid sa a, nou pa ka sèvi avè li, n ap chèche mwayen chanje li, nou chanje ni likid la, nou tou kraze vè a ansanm avè li. Se enpe sa. Donk ki fè ke, m kwè ke li enpòtan ke nou, nou menm Ayisyen, e tout aktè politik yo, mwen ta swete yo byen reflechi pou konprann ke li enpòtan nou antre nan ritm ke demokrasi a mande, fè eleksyon nan peyi a, de fason pou nou jwenn moun ke nou bezwen yo. Ou ta di kisa pa rapò a jan sitiyasyon politik lan evolye ces derniers jours? Il y a un nouveau Premier ministre nommé, le cabinet bientôt formé. Sa pa, kisa sa enspire w, kisa sa di w jodi a? Bon, fò m di w, se byen malere ke nou blije rive nan yon sitiyasyon parèy. Men piske nou ladan l, fò nou pa fè l vin pi mal. Se sa mwen m swete. E li enpòtan ke aktè ki la kounye a sou teren yo, yo pran tout mezi ki nesesè pou pèmèt ke lòt aktè sou teren yo e pèp la li genyen konfyans nan aksyon ke yo ap poze yo. E veritab aksyon ke moun dwe poze kounye a nan peyi sa a, se fè eleksyon. Merci, Monsieur le Cardinal. Deux derniers points pour terminer. Nou genyen yon nons nan peyi a, e ou se le cardinal, le premier. Sur le plan hiérarchique, kiyès ki gen plis, sur le plan hiérarchique, kiyès ki gen plis otorite? Ann pa pale de plis otorite, paske finalman nan legliz la se chak moun gon sèvis pou fè. Nons lan, li se yon pèsonaj ki gen yon misyon diplomatik nan peyi a, auprès du gouvernement, e ki genyen tou yon reprezantativite auprès de l'église en Haïti. Donk, ki fè ke li gen misyon pa l. Tandiske kadinal la li menm, se yon misyon ki mete li pre pap la, e nou te di sa nan yon echanj ke nou te fè deja, e ki pèmèt ke li ka reyeli yon pap lè moman an prezante pou sa, e ki pèmèt tou ke anndan legliz la, li ka kolabore ansanm avèk pap la pou ede nan gouvèneman legliz la. Tandiske nons lan li menm, li pa genyen wòl sa pou l al eli pap. li pa kapab ale chita nan konsistwa ke y ap fè yo, nan rankont ke y ap fè yo, tankou nou pral gen yon rankont konsistwa an fevriye, kote pap la fèk nonmen 20 lòt kardino, gen 15 ladan yo ki se kardino elektè ke yo ye. Donk pral gen yon konsistwa avèk tout kardino yo pou chita reflechi ansanm avèk pap la sou gouvèneman legliz la. Nons yo pa envite, nons yo pa gen wòl sa a. Yo gen yon wòl anndan yon peyi pou tankou yon anbasadè pou yo kapab gade relasyon eta Vatikan kòm eta an relasyon avèk peyi a. Jeneralman, se yon kadinal ki vin pap. Anfèt, pou le moman, se sa. Se sa. Wi. Ou wè kote moun vle vini an? Petèt, si w eksprime li, m a konprann li pi byen. Non, alò, kadinal la, wòl li tou, se fè pap, se eli pap. Se eli pap, wi. Donk, sa vle di yon kadinal ka vin pap tou, nenpòt lekèl. E se anndan kadino yo, anndan kadino, anndan mitan kadino yo, yo tire youn, yo tire youn. Ann imajine jodi a, Ayiti ta gen yon pap Vatikan. Se posib. E nou pa kapab mete limit a sa Bondye li menm li vle, si se Bondye ki vle l. Mèsi. Dènyè kesyon, Mesye le Cardinal. Kijan rapò ou ye avèk le Cardinal dominiken Nicolas de Jesus Lopez Rodriguez? Kijan rapò yo ye? Bon, nou rankontre nan milye kote nou konvoke pou reyinyon. Fò nou di ke avan menm ke mwen te vini kardinal, nou te gen rankont Konferans Episkopal Ayisyèn avèk Konferans Episkopal Dominikèn. Nou te gen rankont avèk li, e dènye rankont ke nou te genyen, se te yon rankont kote nou te jije li te trè ouvè, trè kòdyal a lakèy de la Conférence Épiscopale Haïtienne ki t ale an Repiblik Dominikèn. Fò m di w, chak 3 zan, nou sanse dwe pwovoke rankont sa a. Yon fwa se an Repiblik Dominikèn, yon fwa se isi an Ayiti. Donk, ki fè ke kòm moun ki gen responsabilite anndan legliz la, nou gen responsabilite pou nou reponn a apèl sa a ke li menm Pap Franswa lanse pou nou konstwi yon kominyon antre nou. Sa vle di fò nou viv dan linite e chèche mwayen pou bay temwanyaj ke legliz la li menm li mande. Donk se nan pèspektiv sa a, lè nou rankontre, ke nou chèche mwayen pou nou kapab echanje. Men avan, se te yon kardinal pou lil. Se te yon kardinal baze an Repiblik Dominikèn, men se te pou lil, divize an de repiblik. Bon, an efè, si dan lèzekri, ou di mwens dan lè pwopo, ou an prensip, se te sa, men dan la reyalite, an efè, nou pa te twò santi li. Paske relasyon li menm avèk Legliz Dayiti, li pa t gen yon otorite sou Legliz Dayiti antan ke tèl. E dan la pratik, li pa te fè santi li dayè. Ok. Answit tou, bon, relasyon kadinal la avèk Vatikan fè ke li gen je l ouvè sou lansanm dè zegliz, si je peux parler ainsi. Lè n di dè zegliz, dè zegliz sè. Ok? Donk, kadinal la menm lè l baze an Ayiti, oubyen l baze an Repiblik Dominikèn, li pa sèlman gen yon misyon pou li ka pale oubyen echanje sou peyi pa l sèlman. Li gen misyon pou l kapab di yon mo sou lansanm dè peyi. Se vre ke, pa egzanp, lè w sitiye w nan tèl zòn jewografik, ou kapab konnen pi plis reyalite a, men nou ka konstate l, Kadinal Sarah vini plizyè fwa an Ayiti. Donk, se o non de legliz. Donk, le cardinal, se le cardinal de legliz inivèsèl. Anpil moun wè nan Pap Franswa yon refòmatè oubyen yon revolisyonè. Sa w t ap chwazi ant de tèm sa yo ou menm? Si chak tèm yo ka sèvi, chak tèm yo ka sèvi pou, si nou pale de refòme, si nou pale de revolisyon, nou kapab sèvi avè l tou. Paske menm Jezikri nan li menm yo wè yon revolisyonè. Se pa rapò a yon fason de fè ke li menm li vini a yon nouvote. Revolisyonè a, yo toujou wè li vini a yon nouvote. Men se sur ke o sen de legliz, nou pa kab pale de yon chanbardman. Nou ka pale de yon nouvote. E la deja, menm nan nominasyon kardino yo, ou santi direksyon ke li pran, se direksyon pou kapab ranfòse linivèsalite de legliz. Sètadi, nan sans ke l ale nan divès rejyon di mond pou l chwazi dè kardino e ki pèmèt ke gon konplemantarite nan refleksyon yo, nan vizyon yo, nan echanj yo au sein des cardinaux. Donk sa se yon sòt de révolution, si on peut parler ainsi, une sorte de réforme, si on peut parler ainsi, au niveau de l'Église avec Pape François. N ap fini, Monsieur le Cardinal, le dernier mot. Bon, évidemment, pas seulement aux fidèles catholiques, à tous les Haïtiens. Jodi a, an 2015, ki meyè atitid ke yon Ayisyen ta dwe genyen kòm dènye mo? An 2015, mwen kwè yon Ayisyen sipoze chèche enterè peyi a. Sa se enpòtan, paske n ap viv yon sitiyasyon trè delikat anndan peyi a. E nou tout nou konnen sa. Sou le plan sosyal, sou le plan politik, sou le plan ekonomik patikilyèman, nou konnen ke gen anpil fanmi ki gen anpil pwoblèm yo pa ka viv. E o nivo de Leta, tout moun konnen sa, tout moun di sa, ke o nivo de Leta, yo pa gen lajan yo nesesè pou yo ka fè travay la. Nou gen yon dènye rapò yo pibliye la, de oktòb a desanm, e Leta, akoz sitiyasyon politik la, pa t ka rive kolekte 3 milliards de gourdes. Donk, sela siyifi ke sa gen yon enpak konsiderab sou responsabilite ke Leta genyen pa rapò a lansanm de la popilasyon. E nou konnen ke tout moun k ap travay nan Leta yo, yo sipoze peye yo. E lè pa genyen fon ki nesesè pou sa fèt, ebyen sa fè ke, ebyen, moun ka leve kont li. Men fò nou konnen tou, gen anpil bagay ki fèt anndan peyi a ki fè peyi a fè bak. Se nòmal ke moun manifeste, se nòmal ke moun fè revandikasyon. Men chak fwa ke nou bloke aktivite peyi a, ebyen nou bloke posibilite pou yon moun manje tou. Donk se sa k fè ke toutotan ke nou ka travay pou anpeche ke peyi sa a jwenn blokis toutan, paske nou bay enpresyon ke ondirè yon moun fò nan bloke, se nan bloke nou fò. Si nou ka travay pou nou avanse pito, pèmèt ke peyi a respire yon è de pè, e ki pou enspire konfyans a dè envestisè pou yo kapab envesti nan peyi a, keseswa envestisè o nivo nasyonal, keseswa envestisè o nivo entènasyonal, pou yo konnen lajan y ap vin envesti nan peyi a, se lajan ke yon dife pa pral disparèt, ke yon barikad p ap anpeche ke yo jwenn fwi ke sa pote. M kwè li enpòtan ke nou byen pran konsyans de reyalite sa a. Se yon kriz ki trè egi kote n ap viv la, ke nou ye la kounye a. Dayè yo menm anonse ke lajan an kapab monte, kapab devalye plis. Nou kapab, pou yon dola, nou ka petèt rive jiska 50 goud oubyen 60 goud. Sa vle di, sitiyasyon li trè grav. E se sa k fè, li enpòtan ke nou pa anpire sitiyasyon an. Ke pou nou pa aji kòm dè ekstremis, men ke nou aji an moun ki ap reflechi, an moun ki ap chèche entre deux maux le moindre. Fò nou pa toujou anfas byen e mal pou nou di nou pran byen an, nou fini a mal la. Le pli souvan, nou rive nan yon kafou kote se anfas plizyè sitiyasyon trè difisil ke nou gen, sa ki mwen difisil la, ann chwazi l. E sesi pou le byen di peyi, pou le byen de tout la popilasyon, kèlkeswa konfesyon relijyez moun nan, kèlkeswa nivo sosyal li, nivo ekonomik li, nou tout nou bezwen yon peyi ki respire lapè pou nou kapab avanse. E demokrasi nou vle konstwi a, moun ki di yo demokrat la, fò yo konnen ke se ankouraje moun pou y al chwazi moun nan eleksyon. Mwen kwè ke li enpòtan ke nou gen yon atitid de patriyòt jounen jodi a, epi moun ki aksepte sakrifye yo pou se pa ti pwòp enterè pa yo, enterè pati yo, ki pou pèmèt ke nou rive bay pèp ayisyen an chans pou yo kapab viv. Mèsi enfiniman, Mesye le Cardinal. Se mwen k pou di w mèsi, Wendel, poutèt ou pèmèt ke mwen ka pataje avèk tout oditè sa yo, tout telespektatè sa yo ki abitye swiv emisyon sa a. Mèsi bokou. Merci encore une fois. Heureuse année 2015. Merci à vous également. Heureuse année. Voilà. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Vous l'avez remarqué, nous avions eu le privilège d'accueillir sur ce plateau Le cardinal Chibly Langlois, merci de nous avoir acceptés chez vous. Passez une excellente journée et surtout un bon week-end avec Métropole et à lundi. Au revoir. Merci, monsieur le cardinal. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Le point est une courtoisie de MSC+, MSC Trading et Maché Titoni.